Kouri.net e Pouchon, Karim de Djakout Music. So, de Djakout, n ap di Pouchon bonswa. Nou ta renmen konnen sa Pouchon gen pou l di a Bri Kouri aswè a la, paske gon pakèt nèg moun Djakout la k ap tande Pouchon sou Bri Kouri. Avan m kòmanse, m ap salye yon bèl dam, yon bèl dam, e m ap salye kameramann nan ki toujou ap, l ap klere yon bèl ti gason la, ou konprann? E m ap salye tout moun ki toujou branche Bri Kouri, e yo byen ba nou bèl non, paske Bri Kouri toujou tout kote nèt. E fò m di nou tout bagay anfòm, e m salye tout moun ankò. Kòm se bri n ap fè kouri, nou ta renmen konnen kisa ke w gen ou pral bay sou podyòm nan la, paske nou konnen ke w poko jwe, nou konnen lè Djakout monte la, se dife k pral genyen la. So nou ta renmen konnen kisa w prepare pou Bri Kouri a, pou moun yo k ap tande nou aswè a la nan odyans lan. Bon, fò m di nou, Bri Kouri konn tanperaman Djakout e tout kote nèt, ke l nan festival, ke l tout kote. E se yon sipriz, m pa ka di yon sipriz, men Bri Kouri pral wè sa n pral fèt la toutalè. Ok, nou ta renmen konnen èske ke ou gen yon sòt de mizik aswè a ke w pral voye monte la, yon hit ki pral fè moun yo kòmanse djaye la aswè a, paske depi voye biznis la monte, nou konnen biznis lan se biznis Djakout li ye, biznis tout moun, biznis Bri Kouri. So nou ta renmen konnen èske w ap voye sa monte. Bon, tout moun konn biznis lan deja. Nou gen yon tès mesin ki fèk sòti. Louwe Kris la, e Bri Kouri genyen l kanmenm. E m wè tout moun yo trè apresye l. E kann Ayiti, e New York, Miami. E m panse nou pral fè konesans avè l live aswè a. Se yon bagay ki vrèman atire m anpil paske gen yon pakèt mizisyen k ap chante ki pa janm mete Bondye devan, men mwen ou menm ke w vin avèk hit sa, m ta renmen konnen kisa ki enspire w ke w vini avè li. Bon, fò m di w tout sa yon moun ap fè, Bri Kouri devan tout moun la, se paske li toujou louwe Kris la, li toujou remèsye Bondye pou tout sa l fè pou li, men se chans pa nou, tout Bri Kouri ap kouri sou Djakout tou, e nou toujou still alive, nou pa janm gen ki rive nou, se sa fè n fè mizik ke pou nou remèsye Bondye nòmal. Men se nòmal, m ta renmen konnen si w gen yon dènye mo w ap di avèk fanatik Bri Kouri k ap tande w aswè a la nan Bri Kouri an, kisa w ta renmen? M ap di tout moun toujou sipòte brikouri.com, e paske san yo menm m pa gen Bri Kouri ditou, menm jan avèk Djakout, si n pa sipòte m m p ap la ankò, paske se nou menm ki fè m la. So peace and love. Ok, se te Pouchon e Elodie.